Kòman nou ye? E jodi an la, e m tèlman ri jodi an timoun, nou p ap imajine nou nan kòman m ri. Donk, ki fè? E m ap gade e pastè a, pastè Armel, e diskou on pastè paske pitit li marye san ke l pa envite ankenn moun. Donk, e tou dabò, kisa k ka koz on timoun ki m te wè ki te trè soumiz, e m t ap gade lè pastè a t ap fè l bo l sou bouch, m t ap gade lè pastè a t ap ba l ti tap nan dèyè. Donk, ti pitit lan te trè soumiz, li te dakò a tout sa ke papa l t ap fè yo. Donk, se di se on timoun ki soumiz. E pastè a toujou di sa ke pitit li, tout se kretyèn, eksetera, kretyen. Donk, vwala. Men jounen jodi an, bagay lan rive nan, m ta di nan faz ke timoun sa ki te trè soumiz ap marye epi l deside li pa envite papa li, fanmi l, frè l, sè l nan maryaj. Donk, e gon bagay ki di les linges sales se lavent en famille. Men malerezman, m pa kwè kay pastè a genyen, e m ta di pwovèb sa li pa egziste. Paske m ap gade madichon pastè ap bay pitit li, m ap gade jan pastè ap pale, eksetera. Donk, hey, on homme de Dieu, e mwen menm m rive yon pi lwen pou m di, si w se on homme de Dieu, ou la pou, m ta di pou rasanble brebi, ou la pou, antanke, ann di lidè, paske depi ou se, ou gen yon legliz, ou se pastè, ou se on lidè, e antanke lidè, m panse diskou lan se t ap on diskou de e padon, de rekonsilyasyon, on diskou pou konprann. E se si ke nou menm nou konnen egzakteman ki rezon k pouse demwazèl sa e deside marye san ke l pa envite ankenn moun. Olye l envite nou, li evite nou. Li pa envite n, men l evite nou. Donk, malerezman se sa. Men, e pastè, m panse ou dwe repanse bagay yo, paske antanke homme de Dieu, ou gen yon diskou pou fè. Antanke homme de Dieu, ou gen yon jan pou w pale, ou gen yon jan pou w jere certaines choses. M pa ka kwè bagay sa. Paske èske yo zonbifye nou? Paske n legliz, èske, kòm m konn tande grann mwen di sa, zonbi pete sou nou? Paske gen de bagay m tande yon pastè ap di, epi m tande amèn, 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 moun yo fyè, moun yo kontan. Qu'est-ce que ça veut dire? Donk nou se yon pakèt pèp, alò yon pakèt moun, m p ap di yon pakèt pèp, yon pakèt moun, nou tèlman iletre, ekskize m, nou tèlman pa gen anyen a fè, nou tèlman pa ka panse, kòmsi nenpòt sa yon pastè oubyen yon lidè legliz oubyen m pa konnen yon predikatè, yon dyak, se amèn, amèn, nou pa gen disèneman pou n, kòmsi gen de bagay mezanmi, nou pa ka ap di amèn. E an pasan, mwen wè pwofèt, e, kòman pwofèt Mackenson, se sa? Pwofèt Mackenson ki fè yon blag, e m tèlman ri tou, pwofèt sa se yon pwofèt, e, bon, m pa renmen l pou non pwofèt la, men m panse antanke yon imoris, e Mackenson bon anpil. E m sonje madan pastè a ki t ap di ke l fyè de mari l, Mackenson di, Enben, si se pa ou ki te fyè de baka w la, kiyès ki pou ta fyè? Bon, evidan, li fyè, se evidan ke l fyè paske l te chwazi mari l, m pa kwè se nan fènwa l te pran l, li te pran l granm lajounen, pou ta di l pa t wè sa l te pran an. Donk, m panse epi nou pa nan peryòd preyistwa tou. Donk, sa vle di madanm nan te fè afè l avèk tout volonte l, li te wè nèg li, eksetera. E jan nou di la, gen anpil fanm ki renmen nèg lèd. Paske lè yo pran nèg lèd yo, e daprè yo menm, gen de pwoblèm nèg lèd la p ap ba yo. Bon, antouka, e m panse ke e fòk nou jere sa, e pastè a jere sa, e pale a pitit ou, bon, si l posib, paske jan m wè pastè a kanpe an je de je beton an la, e il fut un temps, hein, e pastè a genlè pa sou bay vag. Donk, men, m panse sa se pa bon egzanp pou n pot pou sosyete a, antanke moun. ke m ta di so Bondye sou nou, daprè sa n di, antanke moun e k ap travay pou Lesenyè, k ap travay pou lesyèl, e si Bondye pa t on Bondye ki te konn padone, ki te konn e m ta di, e tande moun, ou konprann? Donk, m panse anpil nan nou, nou pa t ap la. Anpil nan nou, bon, li t ap gentan ekstèmine nou. Donk, e menm jan, si nou se pechè nou menm, m panse ke gen dyalòg, gen padon ki ka fèt. Donk, se sa m panse. Donk, e pastè, e ou s on bèje. Donk, e fò bèje a kòmanse depi anndan lakay ou. Donk, e m panse ke menm si m ri, gen anpil ti bagay ki fè m ri, men m panse fò n fè bagay yon lòt jan anndan sosyete a. Se te avèk vou, Varda Love.